Unité Production. Oh yeah. Defwa w konn panse ke w gen yon moun. E poutan se moun nan k genyen w. Eskize m si chak fwa m te konn kenbe men w. Menm si m vin aprann ke m pa t fè pati de demen w. Kanmenm, lavi kontinye. Yow, nou te renmen, chak jou se lanmou. Nou te gen 5 ansanm, gen anpil rèv pou n fonde yon fwaye. Purchase your tracks today. Aprè nan men mwen, kè pou l vin varye. Li vin pa gen tan pou mwen, li vin san konsyans, men m santi m fwase. Wi, mwen konnen lanmou pa dire. Kounya se lajan ki fè lòlòj janm vire. Tout sa k konn renmen yo tout anba ba men vakabon. Jan lanmou sa vire la, non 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 li pa ka bon, yeah, yeah. Si m konnen m te ba w love a mwatye, si m konnen ou ta sonje m ta sonje m ta ba w love san manke. Malgre tout mal ou fè m w ap di m manke w. Si m konnen m te ba w love a mwatye, si m konnen ou ta sonje m ta sonje m te la ba w love san manke. Malgre tout mal ou fè m yo w ap di m manke. Pede fè figi ou fen. Kounya se mwen menm k ap plenn. Ou pa bezwen menm pou m plenn, baby. Purchase your tracks today. Yo toujou di nan koutim pa nou an, kan yon moun kenbe yon men yon lòt moun konsa, san l pa konnen l, sa rele soumoun. M ap fè w konnen e pa fòt mwen, se jis emosyon. Bon, yo toujou di tou, de mòn pa kontre, men de kretyen viv rankontre. E pou sa k te pase avan yè a, m te vle di w eskize. Paske m te antre nan konvèzasyon nou san otorizasyon. Men, m ap di w eskize m pou sa. An pasan, non pa m se Sky. E ou pa bezwen di m. M ap rele w Rose. Ok, byen ke ou di m pa bezwen di m, m ap rele w Rose. M santi m jennen lè m fè yon bagay pou yon moun epi li just remèsye m. Ou pa bezwen fè sa, silvouplè. Bonswa mesye. Salut. Eskize m pa ta vle pou sa deranje w, men jenòm m te ansanm avè w tou dènyeman. Ou pa sonje tou dènyeman m t ap pase la, m te wè w chita la avèk yon jenòm ou t ap pale, epi m t ap soti an wout te rele m. Ti Pyè? But m pa konn Li menm ki t ap pale avè w, li te rele w, l ap pale avè w? Wi, li te chita ansanm avè m, men m pa konn si se. Misye zanmi m li ye, sa l genyen? Non, m pa di l gon bagay non, but m pa janm wè l. M t ap mande pou li. Ou pa janm wè l? M gen kèk jou m pa wè l tou wi. Sa p ap deranje w si m ta gen nimewo l? Oh, ban m pou m wè l. Skadi. Ok. N'hésitez pas à rele m si toutfwa w ta gen yon pwoblèm, ok? Paske m la pou ou. Dakò, m kontan. Mwen menm tou. A plus. Sa m ka fè pou w la? M ka ba w adrès misye. Si m ba w adrès la, m panse ke w ap kapab, w ap ka ale. Wi, l ap vrèman enpòtan. Ban m ba w direksyon an. W ap sòti la. Lè w rive nan kafou an, w ap vire agoch. Epi, w ap jwenn yon dezyèm kafou. Rive, w ap rantre nan, w ap wè enpas Lalin. W ap rantre ladan l. Premye kay ou jwenn nan, li gen yon baryè koulè mawon. E nimewo 27. E la misye, ou ka pi fasil jwenn misye la. Epi ok, dakò, mèsi. Mèsi paske w te aksepte koute m epi mèsi pou enfòmasyon. Yon pwochèn fwa. Dakò chè. Se te yon plezi. Dakò. Ou pa bezwen gade, ok. Sak fout gen gade w tenten mesye sa danjere nòs la soti kote l soti m tou pa menm sou sanm nan. Ah bon? Alò se nou menm sa wi. Li vin gate sanm plis ke sa. Ou pa wè li pa bezwen w, li pa bezwen w. Li pa bezwen w. Jenòm nan pa bezwen w, ok? Ou pa byen plase pou di m e kiyès ki bezwen m. Ou pa oblije nan tout lari w ap siveye l. Epi tout sa rete pou m mete ansanm m ka kenbe w nan tèt mwen rache sa nan tèt ou. Bon, m kite sa. Pa pèmèt ou. E nou menm sa wi. Lòt la pa menm bezwen l menm non. Li pran tout lari a l ap chache l ap siveye l. M ap pete je w pou jenòm sa w wè a la. Ou pa bezwen ap mal gade m ni met vye bagay nan tèt ou. Donk, jodi a m fè deplasman an, mwen pa fè l pou m fè diskisyon avè w. Si w wè m kite lakay mwen, mwen vini la espesyalman, se pou m ka pale avè w, pou m mete yon ola nan tout diskisyon n konn ap fè yo. Paske m vin rann kont ke fason m t ap aji a, li pa t yon fè nòmal. Talè, talè, talè. On plan osinon ou serye? M pa konprann ou. On fè sa? Donk, konsyans mwen kòmanse ap touche m, e an menm tan tou, li kòmanse ap repwoche m. De se fè, m panse ke meyè solisyon an pou m ta sòti m nan nòmal mwen jodi a la, se deplase vin kote w epi pou m mande w padon. Pou w mande m padon, sa w fè m? Talè, talè, m poko konprann de kisa w ap pale. La a ou vini, ou chita bò kote m nan w ap pale tankou yon vèsè w ap resite. Donk m poko konprann de kisa w ap pale la mwen menm. Ok, demwazèl, sèt, mwen pa konnen w vrèman, men ou se zanmi madanm mwen. So, fason m k ap aji avèk madanm mwen te ka fè w mal, ou remake ke ou te ka nan pozisyon an tou. Donk, fason w t ap aji ou te vle pou m te ye avè l la, mwen m pa t wè l konsa. Men m te panse lè m ap sere l la, lè m ap kenbe l pi di a, m panse se youn nan rezon ki ta fè m genyen l pi plis pou mwen. Salut Vlad! Oh! Bonsoir Suzy! Kòman w ye? Anfòm cheri. Wè depi lè m te fin wè resaman m pa wè w ankò. Ou lage m. Ki bon vant mennen w la? Ou wè m pa wè w, m mache wè w menm. Dènyèman m te kwaze avè w, m te wè kòmsi figi w te fennen. M espere ke. Ou pral bon kounya? Tout bagay yo mache sòf. Pa vrèman. Sa k pase? Bon. Toujou menm sa m t ap eksplike w yo. Men m te wè w nan kou a, m te wè kòmsi m pa t vle kòmsi rapwoche w de fason aske pou te ka omwen reflechi an pwofondè. Men kòman sa ye avèk jenòm nan? Ou te pale avè l? Non, depi lò mwen pa janm wè l non. Men, pour être franche, pafwa mwen konn nan lari, m konn ap eseye gade ozalantou pou m wè si m pa wè l. Men se pa kòmsi se yon moun m al chèche reyèlman nan lari a. Ok. M ka pwofere w yon konsèy? Premye zanmi m ou ye, m ap tande sa w di. Menm si m pa aplike l a 100 pou 100, m ap tande w kanmenm. Ok. Konsènan jenòm nan ou t ap pale m nan, e m wè w kòmsi ou te vrèman domine, m wè kòmsi ou pa, m te wè w vin piti tou, m pa vle di w sa. Ah, m te gentan piti la? Ah wi. Oh, ah bon. E fè enpak sou mwen depi wè sa. Men konsèy m ap ba w lan, e o nivo psikolojik li fè enpak sou ou, m te di w sa. Donk, chèche wè l. Chèche wè l, petèt ou te ka di l kèk bagay ki te ka deranje l, li pa t chwazi pale avè w. Men wè l pou m di l kisa? Poukisa m al chèche wè l? Ok, chèche wè l, pale avè l, ekskize l de tout sa omwen ou te fè l yo. Lè sa m panse e se rezon de la nature. Donk, youn nan bagay ki egziste, se ke e sa konn rive, ou panse ou pa renmen moun, epi abitid lan, fason l te konn kòmsa toujou pale avè w, toujou e konn kòman w ye, pou l eksplore kòman w bèl, lè sa pa t bay sa yon enpòtans. Sa konn rive ke sa fè enpak psikolojik sou ou. Toujou ap tolere l, admire l, e m pa t vle lòt moun gade l, donk m pa t vle pèdi l. Ban m di w yon bagay, antanke gason, ban m di w, lè w gen yon fanm nan men w, ou sipoze pran swen l. Pa egzanp, afè Lara te konn ap di m konsa, ou pa vle l soti, ou pa sesi, ou pa sela pa. Bagay sa yo pa bon. Sa pa yon vrè lanmou. Yon vrè lanmou, w ap soti a mennaj ou, w ap fè kè l kontan, w ap pote sipriz pou li. Donk, w ap alèz ansanm avè l, men tout tan w ap rele sou li, w ap tire kou sou li. Bagay sa yo pa fèt ankò. Sa bagay sa yo fèt depi sou gran papa m, bagay sa yo. E m pa menm kwè bagay sa yo te konn fèt. Santi ke sa m ap mennen yo, yo pa fè m byen. Donk, m te aji mal avè l se vre. Konsyans mwen tèlman repwoche m, m pa janm arive dòmi menm yon swa. Imajine w, lè nou ap antre nan chanm pou n al dòmi, si Lara pran atè, m al kote l atè a, li moute anlè. Li imilye m nan tout sans. M vin santi m pa moun nan kay la. M vle w ede m, silvouplè pa imilye m. M panse la chèche wè l, pale avè l, ekskize l si w te fè l yon bagay ki mal. E si li pa t fè yon bagay ki mal, eseye rapwoche l de fason aske pou w di l ou santi sa l santi a. E si l repouse m? M pa kwè l ap repouse w. Sa ka rive, sa ka pran tan. Paske lè yon kè te blese, epi kè sa kòmsi l ap pran gen kout, li ka yon ti jan retisan, men li p ap pran tan. Li p ap pran tan. E m kwè, m kwè lanmou sa, li resipwòk. Li resipwòk. E pa pran tan, jwenn avè l, pale avè l, epi m panse l ap grandi. E lè yon lanmou konsa, souvan fwa l toujou soude. Ou kwè sa m di w la? Ou gentan ap pale de lanmou, de lanmou konsa. Èske m te di m renmen ti gason an? Ban m di w yon bagay. Ou wè fanm, gen 3 prensip yo aplike. Premye an, tande byen sa m ap di w la. Imedyatman ou aji mal ansanm avè l, depi l te renmen w l ap toujou la. Dezyèmman, ou aji mal ansanm avè l ankò, l ap toujou la pou ou paske l te renmen w. Ou wè twazyèm fwa, hum, l ap tou rayi w. Paske fanm nan li menm gen yon lè k ap rive l ap rayi w, l p ap bezwen w ankò. Menm ke w tande l te renmen w, l te damou w, l ap vin pa bezwen w ankò. M ap mete an aplikasyon de fason aske pou swiv kè w, swiv nati w la. Bon, m ka di m ka mete an aplikasyon an pati. Kòman sa? Kòman an pati? Paske m santi ke ou anvi anpremele bagay yo. Bon, kòm m panse ke, pa m panse, ou se zanmi m, m pa kwè ke konsèy ou te ka mennen m nan erè. Bon, m pral eseye reflechi sou sa pou m wè. Kisa pou m fè? Dakò? Ok, m dakò. Men pa bliye, tout sa w fè, ou kwè ladan l. Depi w kwè ladan l, l ap reyisi. Paske m santi m nan wout pou m pèdi Lara. E m imajine m pèdi Lara se kòmsi m pèdi lavi m. Si ke nan moman la, m santi m sèl la, m wè m santi m prèske prèt pou m mouri menm dòmi m pa ka rive dòmi. Imajine toi bien, si Lara leve l kite kay la, m ka mouri. So, m priye w gras, ede m. Si se ou gen yon bagay w ap fè, m mande w padon, anile l. Paske m pa vle pèdi Lara. Kounye a w ap fè m. Kòman m gen yon bagay m ap fè? Kisa pou m ta fè pou m fè Lara kite ansanm avè w? Tou senpleman m te vle ba w yon egzanp, oke, pou konn kòman pou jere fanm. Konprann sa m di w lan, ou te ka gran frè m, so ou te gen dwa avèk yon moun, m wè w ap mal viv ansanm avè l, m ka rele w frè, men kòman pou viv ansanm avè l. Paske fanm nan li menm li vle lanmou, atansyon bagay sa yo. Toutotan li jwenn mennaj li oubyen mari l toujou la pou li, so l ap Li pap twonpe w, l ap toujou ret fidèl ansanm avè w. Men m pa gen anyen, kisa m te pral fè? M pa konn kraze fwaye moun. Ok, pwomèt mwen ke w ap pale avèk Lara pou mwen, silvouplè. Ok. Enben m pa rete plis non. M te kontan wè w. Franchman, sa fè m plezi jodi an. E m te panse avè w tou. E kòm yo toujou di konsa ke depi w ap panse rapid vit. Gon entèkoneksyon. Egzakteman. Donk m te vreman kontan wè w. E m panse pwochèn fwa, lè m wè w w ap di bon, tout bagay fèt. M t ap kontan. Ebyen n ap wè w parenn lè maryaj la. Kareman, a kè ouvè m t ap jis. Pito e te vre. Ou konnen, kòmsi fi toujou gen sa k rele kapris lakay yo. M rete kwè ke jenòm lan ap aplike. M panse sa, l ap aplike. Epi ou menm tou w ap aplike, epi lanmou ap fèt, lanmou ap grandi. Enben, mwen m ale. Ay, si m ap fin koute w la, m santi w ka fin konvenk mwen pou jenòm nan. Ban m met kò m deyò, pitit. Enben, m panse pwochèn fwa la, se fiyèl mwen ap ye. M ap okipe w, ale. Dakò, cheri. Ou vrèman ravisant. Paske m eseye fè l li pa koute m. Donk m panse ou se pi bon zanmi l, l ap pi vle tande w ke l tande m. Ou konnen byen ke lè w t ap maltrete l lan m te toujou la pou li. Men pou Lara vin wè m ap pale byen de ou konsa l ap osi fasil. Men ban m di w, kòm se zanmi m byen lontan, m pa tèlman pwomèt ou. M ap pale ansanm avè l, m panse ke l ap eseye konprann mwen. E m swete w lè l chanje ansanm avè w, pou w pa tounen nan eta sa ankò. Menm, menm pou blag. Ebyen ale non. Men, anfèt, anfèt kont, e leson yo aprann mwen. So, m pa konn kijan m te ka remèsye w. Paske kounye a m santi m yon moun. E m konn kòman, avèk leson w ban mwen an, li fè m konn kòman pou m aprann jere yon fanm. 3 egzanp ou yo, m ap aplike yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Dakò, orevwa. Ok, m santi m fyè m bay yon moun yon konsèy l aplike yo. Fò gason konn kòman pou yo jere fanm. Antoulèka, bon m ale. Oh, kòman w ye? Ah cheri, pa di sa, se pa fòt mwen. Sa ou konnen m te gen pou m al nan kou jodi an. M panse ou t ap vin pi bonè. E li 11 è m poko wè w, m te oblije deplase. Pa enkyete w, ou konnen n ap rekipere tan. Pa enkyete w. Wi. Ah sista, e pa sè m ou ye? Ou gen dout sou mwen? Ki pwoblèm? S on sèvis ou t ap vin rann mwen. W ap fè l yon lòt jou cheri. Frè w toujou la pou ou bee. Ou gen dout sou frè w. Ouff anfen Waww wè jodi an anyway vle pa vle fò m wè jenòm nan franchman fòk m wè jenòm nan wi paske mwen gen kèk tan m ap pase sou wout la m pa janm wè l e m asire m ke se la l t konn chita Jodi an vle pa vle fòk mwen wè jenòm nan. Waw. Oh! Konsa yon moun ka rete l ap domine yon moun? Franchman, m pa ka konprann. M pa konn depi kilè m met nan isit mwen. Depi aprè lè jenòm nan fin ban m ti sa l t ap ban m nan, e m pa t di misye anyen. Wè l fin manje lajan m. M pa t di l anyen. Kòm m pa t fin twò enterese, franchman, pito m te pran kòb sa m t al okipe jenòm nan. Jenòm nan deja gon bèl pekto, li t ap peze kou m. A! Hey, franchman. Ouff! E, Limena, ou menm wi, Limena, tann mwen m pale w. Kòman m ka ede w? Tèt fanm anba gason. Kòman m ka ede w? Ah bon? Alò, bon. E, eskize wi, se yon enfòmasyon jis m t ap mande w. Alò, m pa konnen si se bò isi an ke w abite, pa vre? Bò isi an ke w abite? Ah wi, sa w t ap di? Ah, ok. Oh, bon, m ap pale avè w ti cheri, w oblije ap kouri konsa. Se mwen k ap pale avè w, fò ti avanse cheri. Ey, mesye, boga. Atansyon, atansyon. Kote moun pran nan peyi sa la? Ok, cheri. W ap pale ansanm avè m, pa mwen menm. Whatever sa te ye a. Cheri, ban m di w byen. O nivo psikolojik li fè enpak sou nou. Donk, chèche wè l. Chèche wè l. Petèt ou te ka di l kèk bagay ki te ka deranje l, li pa t chwazi pa w. Psikolojik li fè enpak sou nou. Donk, chèche wè l. Chèche wè l. Petèt ou te ka di l kèk bagay ki psikolojik li fè enpak sou nou. Donk, chèche wè l. Chèche wè l. Petèt ou te ka di l kèk bagay ki te ka deranje l, li pa t chwazi pa w. M konnen w sansib pou vant fò. M konnen. T'inquiète ma chérie. Je me débrouille tout seul. Mhm. Ok, je te rappelle. Bye bye. Je t'aime aussi. Mwah. Cheri, nou pa bezwen rive jiske la, ok? Se jis yon enfòmasyon m t ap mande, ok? Dayè se fanm avèk fanm k ap pale. Hey! Ki limena sa? Kote m pran la fanm a fanm, ou pa wè m? Cheri, écoute ma chérie. Alò, kòm ou di m se moun bò isi w ye, se yon enfòmasyon m te jis t ap mande w, ok? Alò, gen yon jenòm, m kwè ke se bò isi an ke li abite. Alò, m pa konnen, donk gen plizyè fwa ke m ap pase la, m pa wè l. Men byen lontan sa, m te jwenn li te chita la. Cheri, m ap pale ansanm avè w, fò w ka tande m. Byen lontan m t ap pase, m te jwenn li chita la. Alò, jodi a m te vini pase la jis pou m te konnen si m te wè l. Talè, talè, talè. Ou pale twò vit, w ap mande m enfòmasyon, w ap pale se tankou yon vèsè w ap resite. Waw, men cheri, se konnen w pa konnen. Ok, kòman jenòm sa rele? Dekri jenòm nan pou mwen. Bon, Frè w? Sè w? Li pa frè m, so li pa sè m. Men se yon moun ke ki vrèman atire m, ok? So, li vrèman atire m. Li gen gran tay, ok? Li gen yon bèl pekto, li gen yon bèl ti bwa nen. M gen yon frè m, m pa ta swete w gen je sou li non. Waw, bon, cheri, nou p ap di sa, ok? Li gen yon bèl tay, ok? Li gen yon, epi, waw, franchman. Li vrèman domine m. Alò se fanm avèk fanm k ap pale. Èske w la? Donk, ou kapab konprann ke sa ke m resanti an. Alò, li petèt te kapab konnen m. Bonsoir. Salut. Comment puis-je t'aider? Ah, w ap pale anpil. Anfèt, depi kèlke tan, M t ap eseye retrase w, mwen pa rive jwenn ou. Oh. Le pourquoi, m t anvi mande w padon, m te vle mande w padon pou akt ke mwen te poze yo ki te sanse pa two kòrèk. M ka di, an gwo, se te sa. T'es sérieuse là? Se te vrèman pa byen de ma part. T'es sérieuse là? Et pourquoi pas? Pa panse yon moun tankou w ap chèche mwen menm. M pa gen dwa sa? Talè, m pa mande w pou tout bagay sa yo. M di w kòman moun sa rele, kòman jenòm sa rele. Cheri, mwen pa konn non l, ok? Mwen kwè ke mwen dekri l ba ou, m panse ke ou kapab konnen l. Si w pa konnen l, anyway, donk, di m. M pa konnen l. Ok. Ben, mèsi. M panse lè w kanpe m sou wout mwen, m panse yon bagay serye w te gen pou di m wi, mesye o madanm. M pa gen tan ap pèdi pou bagay sa, ok? Enben cheri, eskize m si m te deranje w, ok? Tchay. Ah! Hey! Ok. Ki vle di ke pou m la, pou m pa jwenn jenòm nan? Non, jodi a fòk mwen wè l. Kisa m dwe fè? M panse ke m te kapab jwenn li, wi. E m ap pale avèk li menm la pou li ka byen rekonèt li tou, wi. Bon, m pa konnen, m pa di sa tou. E alò? Ben wi, jan mwen te di w la, m santi lè mwen te konn kwaze avè w yo, mwen te konn mal aji avè w. M ka di, m ka menm oze di ke m sanse te fè w mal. Se youn nan rezon ki fè m ap chèche w, mwen bon, mwen t ap chèche w pou mwen te ka ekskize m pou konpòtman ke m te gen an, mwen di sa konsa. Bon, anfèt ma chérie, ban m di w. Ou pa t fè m mal. Petèt nan lespri w ou ka panse ke w te fè m mal, men non. Okontrè, ou fè m byen. Ou fè m fè yon pakèt pwofi nan vi m. E petèt, si w pa t reyaji konsa, m pa t ap fè yo. Yo bro, ou wè deplasman sa m fè a la? M pa fè l pou pèsonn. E sa m bezwen an, fòk ou fè l. E si w pa fè l, l ap grav pou ou. On lòt bagay, m konsidere l kòm yon lòd. Ou wè kiyès ki anfas ou a? Ou wè kiyès wi? Donk, wè fanm sa ke ou pran plezi w ap pede ranse avè l la? M vle w ba l vag. E si w pa ba l vag, w ap pèdi lavi w. Ah, se mawozo ki t ap pede bat fanm nan lari a. Yo, ou pa bezwen rive jiske la. Dayè, sa pa te gade w, sa e te madanm mwen m t ap bat, oke? Donk, sa m di w la, ou sipoze fè l. E si w pa fè l, m ap elimine w sou tè a. Kote w wè madanm mwen pase, pa pase la. Rann mwen sèvis sa. Yo, wè fanm nan menn, pou sa w di a m ap moto m ap pran fanm nan m ap pran l nèt baz. E se jan m di w lan, nan lè ke m te konn kwaze w m pale avè w, chak fwa m kwaze w m pale avè w, ou voye m anlè, sa w te ban m pwoblèm. E nan moman m te santi ke se yon desepsyon. Men jounen jodi a m ap pale avè w la, m reyalize ke se pa, li pa t janm te yon desepsyon. Paske tout efò m fè nan vi m, se gras avèk jan w te konn aji yo. Paske nòmalman, ou menm pou kont ou, si w ap gade, sa w Kouchi ki te la, se pa li menm ki la ankò. Si w pa ba l vag m ap tiye w Edo. Maestro, ban m di w baz. Ou wè fanm nan? Bon, m renmen fanm nan frè m. Yo, ok, ann kite sa, ann pase yon lòt chemen. Kòm mwen m ba w presyon, ou pa pran nan presyon an menm, silvouplè menm, m priye w gras, kisa w vle m fè pou w bay madanm mwen vag? Èske se kòb pou m ba ou pou w ka libere l? Yo, paske depi lè w antre nan relasyon pa m nan, ou mete pye w la, se kòmsi w vire tout bagay alanvè. Donk, m pa ka gen kontwòl madanm mwen ankò. M kòmanse santi ke m kòmanse twouve m sèl. Nan moman la, m malad, e mantalman. Di m, èske se kòb pou m ba ou? Talè, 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 talè. Sa w ap di yo la a, ou serye oubyen ou malad, ou pa gen kontwòl tèt ou? M byen di w men, m sanse pèdi madanm mwen, se kòmsi m sanse pèdi bon sans mwen. Donk, m priye w gras, antanke gason, mete w nan pozisyon pa m nan. Di m, èske n ap negosye pou w ka ban m madanm mwen? M pa bezwen negosye avè w baz. Fanm nan te deja pou w deja. E m kwè l ap toujou pou ou. Men menn, sèl sa m ka di w menn, lè w gen yon fanm menn, ou trete l tankou rèn menn. Gen anpil, gen anpil, anpil, anpil pwogrè ki fèt. Ey. Ah, se bouch ou rele. Ah bon. E m vin konprann tou. Ou wè fanm? Sa fanm gen? Fanm se kòm, menm jan avèk lanati. E ou ka leve maten an la, ou wè kòman syèl la bèl. Demen ou ka leve ou wè son yon lòt bagay. Fanm nan bezwen lanmou menn. Fanm nan bezwen afeksyon, atansyon menn. Ou konprann menn? W ap oblije, man, e pa baton an k ap fè fanm nan renmen w. Ou wè lè w ap bat yon fanm, ou vin fè l pa gen san pou ou. Ok? Fanm nan bezwen w toujou la pou li, toujou ba l lanmou ke l merite. Fanm nan bezwen sa, man. E pa lajan, baton, man, ki fè fanm nan renmen w, man. Tande, man. Sèl sa m te ka di w, man. Depi w bay fanm nan sa, man, fanm nan ap pou ou, man. Men si w kite tou vid, frè m, m ap pran fanm nan. Yo, ban m di w, talè, poze son men. Bon, talè ou kòmanse ap byen pale, ou nan pozisyon pa m nan. Enpi kounye a ou pran yon liy kwochi menm. Kòman w ap pran l ankò a menm? Tande sa m di w la byen menn. M santi m malad, piske madanm mwen ap meprize m nan kay la. M santi m pa moun ankò menn. Ok. Donk, si w wè m ap chache l, se paske m gen bezwen l. Ou pa oblije di w ap pran l ankò menn. Ok, kòm se gason a gason, m eseye konprann ou. Paske m te ka nan pozisyon an tou. Men m pa t ap bat li non frè m. Paske m pa jan de pèsòn konsa. Yo, m ap ba w fanm nan men a kondisyon. Tande, a kondisyon. Si, kòm m gen nimewo fanm nan, se li m t ap eseye rele la m pa t jwenn li. Si tout fwa ou kontinye ap bat fanm nan. Non, m p ap fè bagay konsa menn. M ap pran fanm nan. Talè, pou ki rezon ke m pral bat li? Pandansetan m ap mande w gras. Non, m p ap fè yon bagay konsa menn. M pwomèt ou sa menn. Ok, depi fanm nan santi l alèz nan relasyon an, so m ap bay vag menn. Men, m ba w fanm nan a kondisyon frè m. Depi w kite tou vid, ou toujou ap bat li, fè l tris, fè l kriye, m ap pran fanm nan. Sèl sa m te gen pou m di w baz. Anpil love. Se menm jan m vin konprann la femme se menm jan avèk la nature. E pa tout fwa yo vrèman konnen egzakteman kisa yo vle. Du fait que mwen apwoche w pou mwen ekskize m ou tou pwofite pou vekse m, pou manke m dega. Men non, kisa m di w la ki manke w dega? Non m pa wè poukisa w ap di fi tankou se lanati yo di zye dat. E de preferans, olye ke se ou k mande m padon de. Ou pa t fè m anyen pou w mande m padon. E men de tout fason mwen apresye jès lan. Se yon jès trè louwab. Men orevwa, yon pwochèn fwa. Se ret la menm, anmède bounda m. Kèt men. M gen enpresyon m ap fè sa m bezwen, misye ap rele m. Tout sa m ap fè nèt misye ap anmède bounda m. Wè jodi a la, se mwen k konn sa m prepare pou li paske, shit, m te nan bezwen menn m reziye m fon bagay. Kounye a misye kite m sann souf. M ap tèlman bat li jodi a anfen. Paske m pa nan kaka sa bon imajine w. Ta yon ti fanm, li gade li wè se misye k ap rele l. Telefòn mwen sone, li ta resevwa apèl la pou li wè se yon masisi k rele m. Alòske li ta fè m konfyans. Shit man! Tèlman pral bat, m pa wè kisa k ap sove misye. M pa pral di yon mo, m pa ta vle al nan prizon. Shit man! Oh Letènèl! Baby, poukisa w pran nan de prizon sa? Oh, se m cheri. Sa m te di w premye fwa a. Kòman baby? Talè, ban m poze w yon kesyon. Poukisa w gen w anmède bouda m konsa menm? Men cheri, ou kenbe men m twò di baby. Silans, kite m pale. Lè m te pale avè w premye fwa, kisa m te di w? Ah cheri, sa w gen la baby? Sispann rele m bebe, ok? Ah papi. Sispann! Mwen remake ou genlè pa manje non papi. Eh, silans, kite m pale. Poukisa w anmède bouda m konsa? Apa de sa k te pase a m pa di w bay tout bagay vag? Ou chita nan bouda m, apèl maten, apèl midi, apèl swa. M konn ap dòmi telefòn m ap sone ou menm ki rele m. Sa k pase? Telefòn sa pou mwen avè w li ye? M pa di w tou siprime nimewo m sou telefòn nan? Cheri. Sa k pase w menm? Pa rele m cheri. Yo, se youn nan story ke m viv, ke m pa ta renmen whatever moun viv ankò. It's bad, it's bad, sad story. L ap pase egzamen, l bezwen mèt konpetan. Li gen de moun nan vi l ki la k ap konble tan. Malgre ke l deja fè chwa, li menm li kanpe dan. Li di nèg yo pasyante, l pa konn pou konbyen tan. Yo fè l plezi toutan, kè li toujou kontan. Nèg yo fè l jwi lanmou. Nèg yo chaman tout bon. Tou de nèg yo vle genyen l, yo pwouve l ke yo renmen l. Lè l ap panse a fè chwa li jennen, koz tou de nèg yo vle mennen l. Se vre tou de mete jwa nan vi l, men l sipoze fè yon chwa de vi. Elle dit que les deux choix sont rivales, mais elle veut le choix idéal. Pa konn non papa. Raple w de sa m te di w la. Ti John. E wè Bobo fout baton sou ou. Kontwole w. Wè jodi a m chèche rankontre w la. Wè m chèche rankontre w pou m ka al nan prizon. Paske m ka fann tèt ou a kalòt. Banm di w papi, poukisa w oblije ap fè tout stipid sa yo? M rele w pa konn poukisa m ap rele w. Men fòk ou koute, fòk ou koute m tou. On segonn fwa ankò. Ou pa wè sa m di w. Kisa w gen pou di? Ok. Tout bagay pa t fini aprè lè a, m pa t di w sa deja? Ekout, ekout papi. Ok, Ti John, Ti John, ok. Ban m di w cheri. Cheri, aw. Ban m di w byen. Ou wè ke m rele w pa konn poukisa ke m rele w. Ou vin la, ou just kanpe sou fè bwi. Mwen menm m pa okipe w, m kite w ap pale. Ok? Ban m di w yon bagay trè byen. M ap rele w nan telefòn, ou pa janm pran apèl. Twòp dilatwa, di sa w ap di a rapid. Ban m di w, lajan m nan w te manje a. Twòp dilatwa, di sa w vin di m nan rapid. Ou wè si ke ou vle mwen ansanm avè w pa nan diskisyon. Moute sou WhatsApp ou, w ap wè yon bagay ke m voye pou ou. M panse ke l ap enposib. Sou bay WhatsApp ou. Dat m bloke w. M panse l ap ankò enpòtan. Dat m bloke w. A vre papa. Sa w met moun chita tann? Pou depi dat m ap tann ou la a. Ou pa konnen lè fi di w inè se twazè li di w pase letan pou l benyen, pou l makiye, pou l dis, pou l dat, donk sa pran pakèt tan. Kidonk, Se fi ki benyen, makiye, gason pa fè tout sa yo. Gason fè tout sa yo, men ou konnen fi fè bagay yo avèk plis swen, ou konprann? Ok. Bon, banm tou poze w kesyon sa a. Ou ka wè l ridikil, men m ap poze l kanmenm. M panse ke pale nan telefòn nan te sifi. Poukisa w oblije ap mete m chalè, mete m chalè pou n wè? Bon Lara, avan yè m gen yon bagay pou m di w. Ou vin kote m, ou fè m chita anlè a m ap tann ou pa janm vini. Oh e pa t fòt mwen non. W ap rele m pou di m ou pa vini ou fè m al ret anlè a m pa janm wè. Ah e pa t fòt mwen, depi w wè m di. Ou pa san kòman. M la, anfòm wi. Anfòm, fò amenaje. M pa konnen non, m pa konnen de mesye sa non. Ok la, pa gen twòp tan, ban m di w sa m ap di w lan. M rele w la pou m fè w, pou m pale ansanm avè w konsènan de mennaj ou an. Vrèman? Mwen menm, m pa nan mesye sa ankò menm menm menm. Okontrè, m gen yon ti grenn la sou li, li demi, pa janm dòmi non, tèlman m ap panse avè l anfen. Mesye sa m pa nan li menm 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 ankò. Ou tande? Èske w panse moun sa renmen w tout bon la? Bon m pa konnen men nòmalman l ap vin renmen m. m gen yon ti konsèy pou ou. M toujou tande moun pa jete chodyè izwe pou chodyè nèf. Ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral gen. Sa ka rive ou pa t alèz, men ou ka chache alèz nan moman sa. Kounya e ou k ap di m bagay sa, bon ou menm ou pa t wè jan moun nan t ap aji avè m, epi kounya la sa w vle di m pa la? C'est une très grande question et c'est une très belle question. Pa bliye ke m te di w depi kèk jou, lè n t ap pale tou dènyèman, m te di w ke mennaj mwen gon jan m pa konprann li ye avè m. M santi m enpe jene pou m ta di w sa. Ah. Sa lè nou menm gason, gen de bagay lè fi di nou, nou konn pran sa, nou konn pran sa mal. Kounye la m panse ke sa w pral di m nan, m ap tande l, m prè pou m tande l. Excusez-moi. Ou te gentan fè kòmand la? Wi, mwen fè l deja. Ben wi. Jiska prezan m ka di ke lespri m pa twò klè. Men, m panse ke m konn lè ke m ap pale. Ok? Se vre, m te wè kòman l ap aji mal ansanm avè w. Pafwa, lanmou gen plizyè branch ladan l. Petèt moun nan gen dwa renmen w depase, l pa ka kontwole lanmou l gen pou ou an, sa rann li vin aji mal ansanm avè w la. Tande m byen, ou konnen zanmi w pa vle mal pou ou. E m wè a mennaj ou an, li pale byen ansanm avè m. Men jan l pale an sanble l korije. Ou mèt kwè m. Paske pa menm bezwen tankou wè yon moun pou kouri di li pral renmen w bagay sa. Ou te deja nan kay avèk mari w, se pale ansanm avè l, e si l konsyan, li koube l byen ba devan pou l ap mande w eskiz, m panse ke ou ka eseye konprann. Anplis, y ap fikse je sou yon lòt moun, lè ou pral bati yon lòt relasyon ankò. M panse ke si w retounen avèk mari w, pale byen, nòmal, tout bagay ap nan plas yo. Ou konnen m pa vle mal pou ou. Si m vin di w sa, se paske m wè mari w lan korije. Mwen menm li pa t konnen, li pa t vin la pale byen fò devan lakay mwen pandan w t ap pale ansanm avè m. Si m vin pale w konsa ansanm avè l, se ke m wè l korije. Humm Nach, ou kwè l chanje vre? Ou kwè sa w di m nan se yon reyalite? Paske nèg sa jan m ap gade l la la pa gen chanjman ankò non. Humm. Ah, pa fin di sa, depi w wè m di w chanje. Sista, Nachou, frè w? Wi. Frè m? Men se de li m t ap pale w talè a. Lara, kòm m di w, m pa tounen vin ankò. Anfèt, se jis yon plan. Men plan sa a se te pou retwouve mennaj mwen. E vrèman vre, li kòmanse reyalize paske sa n te vle fè a, nou vle wè l. Se vre sa ka, m konnen sa ap fè w mal, men pa t gen lechwa. Paske nou pa, nou pa jan de moun k ap wè, k ap renmen wè lè moun ap soufri. Se poutèt sa nou te pote èd. E m pa stil de gason ki pou antre nan relasyon moun lè l gen feblès jis pou m ka pwofite de moman sa. Ok, w ava padone m pou sa. M panse sa vrèman grav sa m fè a. M ka, m ka enpadonab. Men, m mande w eskiz. M pa ka di si se yon abitid ki vin devlope se dènye tan paske nou pale anpil. Epi, jan m t ap di w lan tou, relasyon mwen menm avèk mennaj mwen an se sou woulib. Donk, jan m t ap di w la, lespri m pa fin twò klè, men m konn lè ke m ap pale. De ce fait, m ka oze di ke. Bon, Lara, m swete ke ou retounen viv lanmou ke ou ta swete genyen. Wi Lara tout sa frèm di yo se la verite. Depi le jou m te wè mennaj ou an, bon m pa fin di mennaj ou, mari w, M te gentan etidye l, m te gentan wè l renmen w vrèman. Se paske l pa ka kontwole lanmou l gen pou ou an. Li vin rann ke l ap aji mal ansanm avè w. Talè a m sot di w, dèfwa moun nan konn renmen w, li pa ka kontwole lanmou l gen pou ou an. M vle pou w retounen avèk mari w. Sa se te plan mwen menm avèk frè m, Skady e Nachou. Men, nou pa t vle mal pou ou, m te toujou vle bonè pou ou. M te toujou vle pou gen souri sou lèv ou. Mennaj ou an renmen w Lara. Se jis li pa t ka kontwole lanmou l te gen pou ou. Pwomèt nou ke ou pa gen anyen avè l. Ke sa nou fè a, li pa ba w pwoblèm. E n ap tou pwofite okazyon sa pou nou mennen w lakay ou. M espere amitye mwen ansanm avè w la toujou soude. M ap toujou vle bonè pou ou, dakò? Ann ale cheri. Yo, se youn nan story ke m viv, ke m pa ta renmen whatever moun viv ankò. It's bad, it's bad, sad story. L ap pase egzamen, l bezwen mèt konpetan. Li gen de moun nan vi l ki la k ap konble tan. Malgre ke l deja fè chwa li menm li kanpe dan. Li di nèg yo pasyante, l pa konn pou konbyen tan. Yo fè l plezi toutan, kè li toujou kontan. Nèg yo fè l jwi lanmou. Nèg yo chaman tout bon. Tou de nèg yo vle genyen l, yo pwouve l ke yo renmen l. Lè l ap panse a fè chwa li jennen, koz tou de nèg yo vle mennen l. Se vre tou de mete jwa nan vi l, men l sipoze fè yon chwa de vi. Elle dit que les deux choix sont rivales, mais elle veut le choix idéal. Pa gen youn nan yo ke li pa renmen. La sèl choz ini yon moun pou demen. K ap toujou kenbe men. Toujou kenbe men. Pa gen youn nan yo ke li pa renmen. La sèl choz ini yon moun pou demen. K ap toujou kenbe men. Lè fèt li l ap fon chwa. Moun la moun ke l vle a. Randevou menm an 3. Nan moun li te kwè a. Se lè sa t gen dega. Il y a le choix bon, le bon choix, men pa santiman sal, elle aime. Ok, jan m t ap swiv la, so, m te vin wè ke ou te renmen fanm nan anpil. E pou byen di w, sa m te fè a se te yon plan l te ye. Se te plan mwen menm a Nachou. Nachou se ti sè m. Se pa renmen m te renmen fanm nan vrèman vre. Men jodi a m vin remèt ou fanm nan. Men se avèk yon kondisyon, ke w ap toujou la pou li. Ou p ap bat li jan w konn abitye bat li menm nan lari, menm anndan kay ankò. So, ba l lanmou. Se pou w moutre m ou chanje. Men m konnen ke moun pa chanje konsa konsa vrèman vre. Men m eseye fè w konfyans. Ok. Fanm nan e pou li ye apati de jodi a. Mèsi. Demwazèl, mil mèsi pou sèvis ke w rann mwen. M te fè w demand lan, ki pou rann mwen sèvis la. Ni ou menm tou, m pa wè kisa m te ka ofri w, kisa m te ka ba nou an retou pou sa nou fè pou mwen. Donk, fè m retwouve Lara Lim, se pi gwo byen nou te ka fè pou mwen. Paske san Lara, m te santi m ap viv, men m pa t gen nanm sou mwen. M te pèdi tout bon sans mwen. Mwen nan lari m ap pale pou kont mwen. M ap fimen, m ap bwè san rete. Donk, m te pèdi yon moun ki vrèman chè mwen. M santi m kòmanse byen. M pa wè kisa m te ka di nou ankò pou nou te ka konprann. E sa m panse, Bondye ap ba nou sa kòm rekonpans an retou. Ou pa bezwen enkyete w. M ap di w mèsi tou paske ou vini ke m te echanj avèk Lara. Men yon sèl bagay, ou pa janm bliye 3 konsèy ke m te ba ou tou dènyèman. Wi, c'est noté. Ok. Lara, se mari, bonne nuit ma chérie. Pa janm konnen tou love la se plen li ye, li pa janm a mwatye. Degaje nou, ranpli l. Bonne vie à deux. Bonne vie à deux. E se te yon plezi pou mwen. Ok, mil mèsi wi. Dakò. Franchman, Lara, m kontan retwouve w nan kè m. E Sensèman, m te santi m t ap mennen yon vye vi pou kont mwen. Love a mwatye a, se maltrete li maltrete m. Donk, m vin rann kont lè w pa bò kote m, m pa gason ditou. Se lè w avè m, m santi m byen. Ebyen ok Jay, malgre ou di m ou chanje men malgre m pa kwè men m espere ke se pa manti wap ban mwen. Ok, di m, èske si m mete ajenou nan pye w, wa va konprann ke. Apre nan men mwen, kou l vin varye. Li vin pa gen tan pou mwen, li vin san konsyans men m santi m fwase. Wi mwen konnen lanmou pa dire, kounya se lajan ki fè lòlòj anm vire. Tout sa k konn renmen yo tout an bon ba men vakabon. Jan lanmou sa vire la, non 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 li pa ka bon, yeah yeah. Si m konnen m te ba l love a mwatye, si m konnen ou ta sonje m ta sonje. M te la pou love san manke. Malgre tout mal ou fè m w ap di m manke. Si m konnen m te ba l love a mwatye, si m konnen ou ta sonje m ta sonje. M te la pou love san manke. Malgre tout mal ou fè m yo w ap di m manke. Mwen te fè figi ou fennen. Kounya se mwen menm k ap mennen. Mwen pa bezwen menm pou m trennen.